Eklèsisman sou dosye pawòl ak repawòl la. Ou ka aplike pou pawòl pandan w ap rantre ilegalman Ozetazini oswa pandan w an detansyon Ozetazini. Ou pa ka aplike pou pawòl pou fanmi w ak zanmi w ki Ayiti oswa nan lòt peyi. Imigrasyon poko pibliye enstriksyon pou moun ki deyò peyi a aplike pou pawòl. Ou ka repawole lè w deja nan peyi a. Sepandan, si w genyen yon azil ki pandye devan imigrasyon, ou pa elijib pou repawole amwenske ou ta vle kite peyi a pou retounen. Nan ka sa, w ap ranpli epi voye fòm I-131 bay imigrasyon. Si imigrasyon ap apwouve demann pou retounen nan peyi a, l ap voye enstriksyon ba w pou peye 1000 dola. Tande byen, pa genyen ankenn fòm pou ranpli pou pawòl ak repawòl. Donk pa voye ankenn kòb ale toutan imigrasyon pa ekri w pou l mande w kòb sa a. Atik la flou toujou. M ap kontinye veye mizajou yo pou m ka enfòme w pi byen.